Nan ti videyo sa, medam e mesye, nou pral montre w kòman pou fè vòt sou WhatsApp. Pa egzanp, ou gen yon gwoup WhatsApp, ou ta renmen nome moun ki pou prezidan, sekretè, trezorye, eksetera. E nou pral montre w kòman pou fè sa byen fasil. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl lan. Sou chanèl sa, nou pale de teknoloji, nou bay enfòmasyon e nou pale de labib osi. Byen avan ke nou montre w kòman pou fè vòt sou WhatsApp, n ap mande w yon gran sèvis, abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. San pèdi tan, n ap rantre nan kontni videyo pou jodi an, nou pral montre w kòman pou fè vòt sou WhatsApp. E m ap monte sou WhatsApp, la m deja sou WhatsApp mwen, paske mwen konekte WhatsApp mwen avèk konpitè mwen. E pou fè vòt la, se yon bagay ki vrèman fasil. E m ap chwazi yon kontak la, m chwazi kontak sa. Men ou menm si te nan yon gwoup WhatsApp ke w ap fè vòt la, w ap monte sou gwoup WhatsApp la. Aprè sa w ap klike la, nou wè, w ap klike la. Kote w wè ti kwa sa, ou klike ladann la. Lè w fin klike ladann la, ou prale la kote ki di enquête, ankèt, an franse l ap di ankèt, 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 nou klike sou li la konsa. Ebyen lè nou fin klike sou li la konsa, l ap di crear enquête, l ap di kreye ankèt. La w ap mete kesyon la w ap di vote, ok, w ap mete, w ap ekri vote, vote pou moun ou ta renmen ki pou prezidan, prezidan gwoup lan. Ok. Lè w fin ekri l konsa, apre sa la, w ap mete non moun, w ap mete non 2 moun. Si w vle tou w ka mete non 3 moun tou, si w vle. Pa egzanp, m ap mete non 3 moun, m kapab di Jean, Jean Marc. Ok, Jean Marc. Nan dezyèm opsyon sa a tou, m ka mete, m kapab mete Louis, Louis André. Mete yon non kèlkonk. Ou menm w ap chwazi non moun ke w gen sou gwoup la, ke w vle, ke w vle, ke w ta renmen ki pou prezidan. Louis André. Alè, si te 3 moun w ap chwazi, ou ka mete yon lòt ankò. Ou ka mete yon lòt ankò la. Si te 3 moun, ou ka chwazi 2 moun. Ou ka chwazi kèlkeswa kantite moun ke ou ta vle. Pa egzanp, si ou ta vle chwazi 5 moun, nan 5 moun sa se yon moun w ap pran, pou la pou yo vote pou 5 moun. La n ap chwazi 3 moun. M ap chwazi yon fi la. Marie, Marie Rose. Marie Rose Charles. Ok, swiv byen pou nou ka wè kòman nou fè sa. La mwen gentan fini. La m gentan pran, la m di, premye a m di vote pou moun ou ta renmen ki pou prezidan gwoup la. Gwoup la. Gwoup la. Ok, te mete sa, gwoup la. E lè m fin la, m ap klike la. Ok. Mete non 3 moun, koulye a yo pral vote pou 3 moun sa yo. Moun ki gen plis vòt la, se li menm k ap prezidan. Nou konprann? M ap klike la, m voye l ale. Nou pral wè kòman l ap parèt. Èske nou wè la? Wè men ni la. Nou wè kòman l parèt? Vote pou moun ou ta renmen ki pou prezidan gwoup la. Koulye a, la m ka vote pou Mak. Pa egzanp, Mak la, si l gen plis vòt ke tout moun sa yo, se li menm k ap prezidan. Mari la ankò, si l gen plis vòt ke tout 2 moun sa yo, se li menm k ap prezidan. La nou kapab wè vòt yo la. Moun ki vote yo, nou kapab wè yo tou la. Wè? Sa se moun ki vote. N ap fè bak. Sa se pou prezidan. Koulye a, si nou pral chwazi pou sekretè, nou prale nan ti kwa sa la, nou klike sou li la. Apre sa, nou prale nan ankèt ankò. E la, n ap mete vote pou moun ou ta renmen ki sekretè. La, n ap mete vote pou moun ou ta renmen ki pou sekretè, ki pou sekretè gwoup lan. Gwoup lan. Opa, gwoup la. Koulye a nan opsyon ba la w ap mete non de moun oubyen twa moun. Ok. La m kapab mete non moun. La m kapab mete, chwazi non moun. M ka mete Anne. Anne Marie. Anne Marie. Epi la, mete non lòt moun. M ap mete non de moun senpleman. La m mete Joseph Francia. Joseph Francia. Mete non de moun senpleman. E answit, ok, nou wè la, apre sa m ap klike la, m voye l ale. Paw. Koulye a moun ki sou gwoup la la, y ap al vote pou moun sa yo. Èske nou konprann? Pa egzanp, si Anne Marie gen plis vòt ke Joseph Francia, ebyen se Anne Marie k ap sekretè. Si Joseph Francia gen plis vòt ke Anne Marie, ebyen Joseph Francia k ap sekretè. Moun ki sou gwoup yo ap nèke klike la. Ok, klike la konsa. E lòt moun pral klike, klike, jiskaske pou yo wè ki moun ki gen plis vòt. Pa egzanp, si nou ta vle fè pou yon moun ki, si n ap chwazi, pa egzanp, trezorye gwoup la, n ap ale menm kote a, n ap klike nan ankèt, epi n ap ekri la, vote pou moun ou ta renmen ki pou trezorye gwoup la. Ok, w ap ekri la, vote pou moun ou ta renmen ki pou trezorye, trezorye gwoup la. Gwoup la. Ok. Epi w ap ekri non, w ap mete non de moun. Dakò, w ap mete non de moun. La m kapab mete Onèl, m chwazi non moun, w ap chwazi non moun ki nan gwoup la. W ap mete Onèl, Pierre, mete non moun. Aprè w mete non lòt moun ankò. La, m ka mete François. M ka mete François. M ka mete François Joseph. Ok. Epi la, m ap klike la konsa. Ok, la gon erè ki fèt ke m mete O a tou prè V a. Ok. Vote pou moun ou ta renmen ki pou trezorye gwoup la. Epi ou di l ok la. Nou wè kòman l parèt la. Epi moun ki nan gwoup la yo menm, yo pral vote pou moun sa yo. Konprann? Moun ki gen plis vòt la konnen se li menm k ap trezorye gwoup la. Se konsa ke nou kapab fè l, pa egzanp, pou moun. Pa egzanp, si w pral fè tou pou moun ki ou ta renmen ki pou kowòdonatè, moun ki pou konseye, eksetera, se konsa ke w ap fè l. Se yon bagay ki vrèman fasil pou ke nou kapab, ebyen, fè vòt sou WhatsApp. Li vrèman, vrèman bèl. Ou pa bezwen ap chwazi moun konsa, w ap ekri non moun yo konsa, epi pou wè moun ki gen plis vwa a, konnen se li menm k ap, ebyen, prezidan oubyen sekretè oubyen trezorye. Espere ke videyo sa te itil ou anpil, e si w renmen videyo a, kite yon like pou nou e pataje videyo a avèk zanmi w ke w genyen sou WhatsApp, sou Facebook, eksetera. E pa bliye abòne avèk chanèl lan pou ke w pa rate okenn videyo sou chanèl lan. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Konnen w se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl lan. W ap tande nou ankò nan lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Cerilus.